Amatè paryaj yo, kòman nou ye? Sou platfòm pou la ki se RTG 9. Jodi a nou kontan pou nou rejwenn nou pou yon nouvèl videyo. Jodi a nou pote yon fich kòman pou fè kòb ou pou jounen an. Nou pati konsa. Nou antre nan match Galatasaray la. N ap tann paske yon bèl match. Konsa paske tout nèg bezwen kòb, ti jèn bezwen kòb pou fè kòb. Depi w bezwen kòb, abòne avè n pou ka rete notifye a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. Lè 2 ekip mak nan Galatasaray la. Nou pran lè 2 ekip mak. La n ap antre nan match nan match Porto a. Porto nou konnen ki nan Ligue des Champions. Se ke li pa pral kraze jwè l yo twòp. La m pa deside pran viktwa l, m pa deside pran doub chans li paske ou konnen l nan Ligue des Champions. La m deside m pran gòl Portimonense. Portimonense. M pran gòl li. Kot la gentan 2, 2,98. La m pran e viktwa PSV Eindhoven, m pran viktwa l. Stuttgart avèk Union Berlin, m pran viktwa Stuttgart paske se yon ekip ki anfòm. Torino Nap la n ap jwe 12 ladan. Pran 12. Ou pa pral nan fòse, nenpòt kote viktwa yo paske Nap nan Ligue des Champions. Li pral jwe fas Barcelone. N ap fè fich la mache. Ou menm zanmi ki potko abòne avèk chanèl la, ou mèt tou fè sa pou ka rete enfòme a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. La, nou pran viktwa Barcelone sou Mallorca. Barcelone k ap jwe pou li pran dezyèm plas la. La nou jwe nan match Manchester United Everton nan. Antouka, n ap swiv. Nou pran 12 nan United Everton nan. Ann ale amatè paryaj yo, kote nou, kote nou? Fè m wè nou nan kòmantè a. Lè w fin genyen, afiche l di ou ganyan pou lòt yo ka ankouraje travay la. E abòne, pataje l bay yon lòt moun pou li ka wè l, pou li ka fè kòb pa l tou paske tout ti jèn bezwen kòb. Nan match sa, m pran lè 2 ekip mak. La, n ap swiv, n ap travay, m ap fè kòb, w ap fè kòb, nou tout la ap fè kòb. Sa rele viv ansanm, tèt ansanm. Ann ale, nou pati. Nan match Atletico Cadiz la, m pran viktwa Atletico sou Cadiz. Viktwa Atletico, viktwa Inter sou Bologne. Se Inter se bat, mache bat ekip, men ni kot la. La, men kot la. Li pa gen anpil ekip. Mwen kwè pou piti swa 8 oubyen 10 ekip. Pou 100 goud, w ap fè 13 000, konbyen goud? Depi pou 10 goud, w ap fè 1331 goud. Antouka, w ap mete kòb pou jwe, pou fè kòb. La, m pral mete pou 50 goud, pou 50 goud, w ap fè 6658 goud. Mèsi paske ou te rete pou gade videyo sa jiska lafen. Ou menm anvan w ale, abòne, ban m yon like, pataje videyo a, kòmante, e se sèl fason w ap ka ede m avanse. Mèsi chak grenn moun ki t ap swiv RTG 9, se nou menm ki la pou nou pote bon jan enfòmasyon sou match foutbòl yo pou ou, pou w kapab fè kòb pou ane 2024 la. Mèsi tout moun ki t ap swiv videyo a, a la pwochèn, babay.